Se yon ti antant ki pa ka genyen antre nou, yon bagay trè senp. Ok. E bon, m deside. Ou deside ou. Jan Klass di l la, m ret nan liy mwen. Ou ret nan liy ou, bay vag. Yeah. Jodi an, e Santo l kanpe avèk ki djaz? Bon, Santo finalman kanpe avèk Vitès. Ok. Vitès, se lè w di Vitès, ou wè yon jèn fòmasyon mizikal ki isi a Pòdepè. Yeah. E, ok, bon, m panse ke e la misye sot pale nou, an gwo, li pale nou de pakou li, kote l sòti. E jodi an, e djaz pa li an ki se la fòmasyon Vitès. Men, e Vitès, e semèn sa a, nou wè, remake djaz sa, e li kòmanse vrèman ap fè pale de li. E isi a Pòdepè. E, men, gen anpil moun ki toujou pa fin fè djaz lan twòp konfyans pou di ke nou p ap kenbe, nou p ap rete, e Santo, yo di Santo nan plizyè djaz, tanto misye isi a Pòdepè, tanto li a Pòtoprens, se nan lòt fòmasyon mizikal, e li jwe avèk Nostalgie Number One. E sa vle di, moun yo gen dout lan sou estabilite Santo anndan yon fòmasyon mizikal. Kisa w kapab reponn a fanatik yo, e Santo? Repran kesyon an pou mwen ankò, Feky. Moun yo pale de enstabilite ke w genyen, paske yo estime ke ou se yon mizisyen, ou pa ka nan plizyè djaz alafwa. Yo estime ke Vitès lan, li gen ou menm, e yo pa fin kwè nan stabilite w. Li gen Mako Jazz ankò, tout nèg sa yo, yo panse ke yo ka toujou poze pwoblèm. Bon, e kisa w ka reponn? M kapab di w, depi, e mit ki nan tèt tout moun, m te ka di w nan depatman an, konsomatè yo sitou, yo toujou gen yon mit ke aprè All Stars fini, bagay pa gen, paske gen anpil jèn djaz ki monte ki pa rive kenbe. Ok, ou pran Misyon, ou pran Solid Number One, paske djaz sa yo t ap byen jwe epi yo pa rive kenbe. Ok. Sa vin fè ke anpil konsomatè nan depatman an di konsa, lè ou yon jèn djaz ap fè efò, ou di konsa li p ap dire, nèg yo pral kite. E gen anpil mizisyen vrèman vre ki pa vrèman kenbe pèsonalite yo, lè yo pa vle goumen pou yo rive avèk yon benn, ou konprann? Sa vle di, li ka nan benn nan jodi a la, epi yon lòt gwoup rele la, pral di, a, monchè, w ap byen jwe la, fò w vin nan tèl djaz wi, men djaz la ap ka fè sit la, ap ka fè la pou ou. Nèg la menm jis leve la, li kite kote l te ye a. Bon, non? Ou konn tande, pa egzanp, fi sa a kite w pou paske ou razè, ak moun l al renmen an se yon moun ki dwo. On nèg ki dwo. Ou konprann? Sa rive w deja? Non, sa poko rive m. Ok. Bon, m panse ke, an gwo, ou eseye pote on, an gwo, ou eseye pote, moun k ap rele n sou telefòn nan, e la nou vrèman pa ka pran apèl. E, an gwo, ou eseye pote on demanti fòmèl a on ansanm de moun ki estime ke Santo se on mèsenè. Yo pale de Mako Jazz osi, e ki p ap rete andan djaz. Jodi a, ou bay moun yo garanti, e djaz ki se, djaz sa ki se, e Vitès lan, djaz sa ki se, djaz sa ki se Vitès lan, e nou la pou on bon ti tan. Nou sòti yon mizik ki se Lanmou long distans. Fè yon ti pale nou de mizik sa, enplikasyon ladan li. Lanmou long distans, se yon bèl mizik, men ki pako gen videyo e ki ta sipoze gen videyo. Ou konprann? Se yon bèl tèks ki ekri pa Marco Jazz. E, bon, m pa di m ekri nan tèks la, men m te la, m te la. M te la lè tout bagay ap fèt, m te ba l ti ide pa m tou, ou konprann? Men se tèks Marco Jazz, ou konprann? M panse ke byento ke n ap jwenn mizik la, n ap jwenn videyo a, di-je. Bon, e la, ou konnen, te gen yon apèl, e ase enpòtan. Wè, nou t ap pale de mizik sa ki se Lanmou long distans. Lanmou long distans, se yon tèks de Marco Jazz epi ou menm. Yeah. E, an gwo, ou chante tou? M p ap di m se yon ekspè nan sa non, men. Ou degaje w. M degaje m. Si ou wè yon enstrimantis pa chante, se li ki pa vle. Ou ka pa gen vokal, men ou sipoze gen sa k rele solo, ka chante. Ou konprann sa m di w la? Paske ou sipoze ka, depi gon mizik k ap jwe la, ou pa sipoze ka fè nenpòt sa w vle sou li. Sa vle di ou degaje w. Yeah. Ok, enpòtan. E an palan de ansanm de konpozisyon, ban nou kèk tit pou nou eseye gade, pou nou wè. E ansanm de mizik ou konpoze. Mwen konpoze yon mizik ki rele Kè m kontan. Kè m kontan avèk ki djaz? Panèl Konpa. Ah bon? Yon bèl mizik wi. Bon, m eseye gade si m ka fè moun yo tande yon ekstrè. Apre Kè m kontan. Gen Lanmou fè m sanwont ki se 3 7. 3 7? Ok. Ban m eseye gade e Kè m kontan pou m wè. Ou di se ou ki fè mizik sa, se ou ki fè tout mizik lan nèt. Yeah. Ni e sequence tout bagay. Yeah, tankou sequence lan fèt nan studio, men aranjman m ak tout melodi, tèks mwen vini avèk tout koral, tout melodi, se mwen menm. M la nan studio a tou lè tout aranjman t ap fèt. Ban m eseye fè w tande l pou m wè. Kè m kontan e avèk Panèl, ou pale de lanmou. Lanmou fè m sanwont. E Lanmou fè m sanwont, e se mizik pa w, se yon mizik ke w fè nan tout entegralite l osi. Yeah. E avèk, ou pale de 3 7. Yeah, Lanmou fè m sanwont se avèk 3 7. 3 7, ban m gade si m jwenn li. Èske l disponib tou? W ap jwenn li. M panse se mizik sa. Sa? Yeah. Bon, sa se yon ansanm de mizik ke w fè, sa se pou 3 7, epi ou pale de Panèl. Men kòm mizisyen, pale nou, ki pi gwo eksperyans ke w fè deja kòm mizisyen, kòm gitaris? Bon, gwo eksperyans, kan lè ou pale de gwo eksperyans, pa egzanp, tankou ki gwo fot mwen fè, Wè, wè, tout sa. Tankou tout sa yo. Bon, m te ka di, depi menm ke m kite vil Pòdepè, depi nan vil la menm, m te kòmanse ap fè gwo eksperyans, tankou lè gwo djaz yo vin jwe, m toujou, dèfwa, al mande djenm, epi nèg yo ban m jwe, m fè, m pwouve sa m ka fè. Ok. Ou konprann, pa egzanp, Disip, Gabèl. Wè, ou jwe plizyè bal a Gabèl. Yeah. Ou jwe e kabarè, e ki kote ankò? Pòtoprens, Kiba, lòt kote, anpil kote, m te fè toune a nèg yo. Ok. E apre sa, m wè ou fè ti djenm avèk Disip, e ki lòt djaz ankò? Bon, m gade nou. Apre sa, m fè gwo fwotman nan gwo festival avèk Panèl. Avèk Panèl? Yeah. Ok. Bon, m panse ke jodi an, èske estime ke la ville de Port-de-Paix oubyen ansanm de mizisyen nèg k ap fè djaz isi, yo itilize Santron oubyen yo wè l a sa juste valeur, kòmsi yo konprann travay ou, enpòtans ou vrèman? Bon, sa se yon kesyon, se pa mwen ki ka reponn li non. M panse kesyon sa ke. Paske lè gon ansanm de mizik ke lè djaz isi, lè yo sòti mizik oubyen albòm pa egzanp, men si w la ou gen kapasite an, gon ou vann de mizik, ou se de mizik ou vann. Wè, ou fè de mizik pou Panèl, ou fè pou 3 7, men. M p ap ba w manti, sa m fè yo se jwèt. Mizik mwen genyen nan ajannda m, Se tou hit. Tou hit li, hit suite. Epi, pou la ville de Port-de-Paix, ou pa janm travay avèk okenn atis, avèk okenn djaz. Non, bon, m pa ka al kanpe tankou m pral di, Maestro, m gen mizik pou vann, m gen sesi. Yo konnen, gen anpil jèn mizisyen konnen ke m ekri. E ou se nèg Pòdepè menn. E men sa k genyen nan vil la, souvan ou toujou jwenn nèg yo di, oh maestro kapab. E yo gen mizisyen nan djaz yo ka fè sesi, ka fè sela, men lè yo prezante yon mizik ou wè se menm bagay depi nan lantikite ou te konn ap tande yo. E jenès kounye a li menm, si l pa jwenn sa l bezwen an, li p ap adapte l avèk sa w ap lage a. Ou konprann? Sa vle di ou ka lage yon mizik la, se sèl andedan chanm ou ou tande l. Enpòtan wi. M ka branche Fake Mix la, l ap woule mizik ou lage a, la fini moun nan chanje pòs la. Enpòtan. E sa vle di ou pa travay avèk okenn atis isi, avèk okenn djaz? Non, pas ankò. Ki gwo atis ki tcheke w deja kòmsi pou eseye ekri pou yo? Monchè, m p ap di gen gwo atis ki tcheke m non, men mwen m toujou rete an kontak avèk Shabba Ekip. Paske mwen menm avè l, nou gon dizon de bagay mizik, ou konprann? Ou te fè yon mizik pou misye, ou te bay misye mizik lan, mizik lan pa janm sòti. Non, poko, non. Sa k pase, mizik lan? Ann rete a swiv. Mizik lan pa t rive sou misye? Bon, petèt, bon, m pa ka di, m pa ka di ke l te rive, ke l pa t rive, men nou gen yon lyen ansanm, n ap pataje kèk ide, ou konprann? Ok, ou konnen mwen, m se yon ti jèn nan etchanm la, yo poko konnen m, m pa sipoze gentan moutre m sesi, sela, non, m jis relax. Enpòtan. Ou konprann? Bon, bagay yo se peti a peti epi pou vin gran. Jiskaprezan, n ap swiv. Men kòm gitaris, Santo, èske nan jenerasyon pa w lan, m te ka di jenerasyon k avan w lan, èske gon nèg kòmsi on gitaris ke ou sou tras li, w ap swiv li, kòmsi ke w apresye, e m te ka di ke w pran kòm modèl, pa egzanp? E si gen yonn, kiyès li ye? Monchè, mwen genyen 2 gitaris ke m swiv ki pa jwe menm, ki pa jwe menm jan. M genyen Wilson. Wilson ki, misye toujou nan Zenglen, m kwè. Yeah, misye nan Zenglen la aktyèlman la. Epi m genyen El Pozo. El Pozo, m te ka di w El Pozo se idòl mwen depi o debi m nan gita. Se yon nèg depi lè m te premye ap manyen gita, m te toujou ap, paske jan Pozo jwe, se solo l fè pou rete nan memwa w. Ou konprann? Sa vle di nenpòt ti bagay Pozo fè, ou jwenn timoun ka repete l, ka chante l. Ou konprann? Se youn nan rezon k fè m te renmen Pozo o debi. Ou konprann? Jiska mentenan. Ou konprann? Men m pa chache jwe yon sèl stil, tankou sèlman jwe groove. Ou ka wè El Pozo jwe groove plis. Ok? E ou kapab wè Wilson se yon nèg ki solo plis. Non, Pozo nan Zenglen, li te fè tout. Wi. Sa vle di jodi an, tandans lan, kon pa al pran yon lòt, lòt. Epi se sa anpil jèn djaz pa konnen, tankou m t ap pale o nivo Pòtoprens la, non, paske malgre tou jèn djaz Pòtoprens ki ta konn tandans sa, yo swiv only, yo di w konsa, depi djaz sa, depi yo parèt la, fòk ou wè se yo menm k ap jwe egzakteman. Sa se M konn ap tande plizyè djaz Pòdepè, m wè, m pa ka diferansye ki djaz k ap jwe a. Paske yo tout prèske jwe menm jan, pa gon diferans. Yo pa gen sa n kapab rele orijinalite a. E jodi an, an palan de djaz Pòdepè, e gon pakèt gitaris nan vil la. Si gen yonn kòmsi ou wè k ap challenge e Santo an, kiyès li ye? Kòmsi lè nèg sa ap jwe ou pran feeling, ou just wè w nan li. Bon, yon nèg mwen swiv ki nan, m ap pale w de yon nèg, de nèg ki nan djaz ki stab, ke m wè k ap jwe a konbyen. Kòm se yon nèg ou estime ki gen metye nan game nan. Yeah, wi, m di w sa wi, ke mwen menm, men nèg m wè, men nèg m wè m ka di w paske se li menm m wè ki stab ak yon djaz k ap jwe, ki An palan de kiyès? Se Rubenson, gitaris Kazi a. Kazi mizik lan? Kazi a, yeah. Ok. Konprann? Misye jwe byen, misye jwe nòmal. Ou pale de pou stabilite misye oubyen ou estime ke misye gen metye nan sa l ap fè a? Yeah, misye gen metye nan sa l ap fè. Misye ap jwe, misye ap jwe gita anvan m tou. Rubenson? Yeah, misye ap jwe anvan m tou. Se nèg depi lontan nou zanmi, lè nèg sa ap jwe mwen, gen bagay misye te konn ap fè, m toujou ap di, ah, fò m ta konn fè bagay sa. Alepòk, se pa nan djaz non. O nivo de ti bagay nou t ap fè atè nan legliz, bagay sa yo, ou konprann? Misye te legliz tou vrèman. Yeah. Ok. Apa de Rubenson, gon pakèt lòt gitaris. Wi, gen Marchand. Wi. Kisa w panse de Marchand? Marchand se yon bèl gitaris ankò. E m t ap pral rive sou Marchand. Marchand se yon gitaris ki nòmal, ki prepare pou tout djaz. Ok, Marchand se yon nèg ki jwe plizyè rit tou. Marchand se yon bèl gitaris, ou wè. Gen Inobert Godin. Ino, bon. Vil la chaje bèl gitaris. Men m p ap ba w manti, chaje bèl gitaris. Men nèg ki rive sou ou plis lan rele Rubenson. Wi, Rubenson rive sou mwen plis pa rapò avèk jan misye jwe, ou konprann? E m renmen lè yon nèg jwe. Ban m di w byen, sa m renmen nan yon gitaris lè l ap jwe. M renmen lè gitaris la ap jwe, pou m jwenn feeling pa m nan, se jan ke l pense gita a, jan ke li itilize kal l ap jwe a pou l sonnen gita a, tankou li pa fòse jwe. Ou konn sa m vle di w la? Ou ka remake ke lè mwen menm m ap jwe, m pa fòse jwe. Ok. Ou konn sa m vle, lè m di w m pa fòse jwe, m pa tankou kal m ap itilize a, m pa tankou ap fè twòp bagay avè l, m jwe trè lejè avè l, paske se sa. Menm ke si m t ap jwe ak dwèt mwen, se konsa m t ap jwe trè lejè. An palan, ok. Men gen mizisyen ki itilize kal la ak yon presipite ki di, ou konprann, ki jwe yon ti jan. Ok, an palan de kal, ki diferans ki gen ant lè nèg la jwe avèk kal la avèk lè l ap jwe a dwèt li? Kal la ba ou yon plis rapidite, ou konprann? Li ba w plis rapidite tankou. Men m t ap gade yon deba sou sa wi, e yon animatè kote misye te di ke lè w ap jwe avèk dwèt lan, li pi rapid ke lè w jwe ak kal la. Se pa vre. Sa se manti. Whatever se animatè k di l la, mwen demanti l. M fè eksperyans lan, m fè rechèch sou sa. Ok. E Guy Wewe te di l? Guy Wewe ka toujou di l. Guy Wewe se yon moun, se yon imen menm jan avè m. E misye pa mizisyen tou? Li pa mizisyen, li ka toujou di l. Ok. E m pa kwè ke l pa t jwenn yon moun ki di l manti nan sa l di a. M gade anpil mizisyen ki estime ke se pa vre. Mwen menm, m te ka toujou panse ke lè w Imajine w. M te ka panse lè w jwe avèk dwèt ou, li te ka pi rapid. Tande sa m di w la, tande sa m di w la. Paske avèk kal lan, se kòmsi se kal lan ki sou tout dwèt la, li yon ti jan difisil pou gon bagay ki rele staccato. A dwèt la, li yon ti jan difisil pou staccato, tankou, ou konn wè lè de sa fè patatatatata, dwèt la l ap difisil pou, li p ap sonnen menm jan, l ap al sonnen tankou avèk yon sòt de mute. Sa vle di kal lan sonnen pi byen? Yeah, l ap al sonnen yon sòt de mute, paske dwèt la li menm pa gen yon ti, si w wè kal la rete, kal la gen yon ti triyang ki ladan l, ki pèmèt ke lè w fè ale retou a, dwèt la pa ka fè ale retou, se konsa pou fè l. Men kal la fè konsa, ou konprann? Sa vle di li ba w rapidite a pi byen. Enpòtan. Sa. Men, gen anpil gwo mizisyen ki pa jwe a kal. Nòmal, gen nèg ki pa jwe a kal, men w ap wè nèg ki tandans nèg sa yo jwe tou. Enpòtan. Èske w janm rejwenn Loulou kreyòl la nan yon mizik ke pou Loulou ap fè tantantantantantantan tankou l ap solo ti kòb, tankou l ap fè de bagay? Non. W ap jwenn Loulou groove. Ok. An palan de solo an, e lè nèg la jwe avèk kal lan, li gon deksterite ke l ba li, ke nèg k ap jwe a dwèt lan, ke l pa gen. Gade w ap wè. Kenel Antoine k ap jwe. Kenel jwe a kal. Wi. Li ka gen kal la nan men l, li jwe a men l, gon bagay li bezwen fè, san kou lè l bezwen double nòt yo. Li fè l a dwèt. Wi, li double la, li double a dwèt. Pou double nòt la, ou pa ka fè l a kal. Hein? Pou double yon nòt, ou pa ka fè l a kal la. Fò w fè l a dwèt. Kal la se yon sèl li ye. Men si w ap double, ou ka double ni kal la avèk men w, a dwèt ou. A kisa w jwe? Mwen m jwe a kal, men gen de lè, gen de mizik. Èske w ka jwe san kal? Wi, gen de mizik m ap jwe tou, m oblije pa itilize kal la, tankou si m ap, si m ap, si m ap. M oblije Ok. Kal la pou m fè l. Ou konprann? Bon, m panse ke gen anpil mizisyen k anba live lan la, e li ap aprann de sa n ap di an. E gen yon pakèt fanatik tou ki, m panse ki metrize mye ke sa n ap di an. Gen de moun ki menm si yo pa jwe, yo pa des instrumentistes, men yo vrèman byen epi yo gen yon ide ki vrèman avanse de mizik an jeneral. Sa a se trè enpòtan. Bon, m panse ke jodi an, m te di w sa deja, ou pa nan emisyon sèlman kòm mizisyen. M anvi di se kòm ko-animatè nou jodi an nan emisyon sa a. Dènyèman, nou gade sou rezo sosyo pandan semèn sa a, genyen Ti Papi, raple w lè Ti Papi te nan Nu Look, kòm gitaris. E de pasaj de Ti Papi de Nu Look epi misye tonbe nan Harmonik, gen anpil moun ki te estime ke gon maj de manèv ke misye te genyen nan Nu Look, jodi an, ke l pa genyen nan Harmonik. Ok, gen anpil moun ki estime ke nan Nu Look, misye te travay bokou plis, misye te pwodui plis, gen moun te gen plis posibilite pou gade kapasite ke misye genyen, men arive nan Harmonik, misye prèske efase. Ban m di yon ti bagay nan sa. Èske ou konnen ke menm yon jwè foutbòl konsa, menm yon, m te ka di, menm yon elèv lekòl, Pa egzanp, yon elèv ki te lekòl kay pè a, ki vin kite kay pè a, tande, l al lekòl swa Sen Franswa Sal oubyen l al lekòl lise Tètilyen Gilbo, fin gen yon lòt diferans la. Adaptasyon l te genyen nan kolèj Notre Dame de Lourdes la, se pa li l ap jwenn la. Ann pran bagay, ann pran ant Nu Look avèk Harmonik. Yo pa jwe menm, yo pa jwe menm jan. Se de tandans diferan. Wi. Nu Look ap jwe yon konpa dirèk, an menm tan li jwe love, li jwe konpa, sa k rele konpa dirèk. Nu Look bay opòtinite pou solo, ni pou gwouv. Harmonik bay menm posiblite sa tou, tou senpleman se Senders ki fè yo. Wi, paske Ti Papi pa tankou pa vrèman jwe anpil nan djaz la. Ti Papi se pa, m te ka di w, pa okazyon. Pa okazyon, Ti Papi, yo bay Ti Papi pase, men lè l pase a, li pwouve l kapab. Tankou nan live sa, yo bay misye, yo te bay misye fè yon ti kout. Nòmal, lè misye pase l pwouve ke l kapab. Dèfwa se pa se pa jwe ou pa t ka jwe non. Se kote w ye a. Ok. Imajine w, anpil moun toujou ap di sa nan panèl wi. Sa m pa ka kache. Lè w nan panèl, ou se yon bon mizisyen, men moun pa wè w, ou pa jwe. E menm bagay lan ki te rive w. M jwe, m solo. Non, ou fè kèk ti kou. Men, ou konprann, men gon gitaris ki lead. Wi, defwa misye ba w fè yon ti kout. Yeah, m dwe respekte lead la paske sa m ap fè a, se li menm travay m fè a. Si yo pa di, ah, maestro, mizik sa se ou k ap solo ladan l, m pa oblije mande pou m solo nan mizik sa. E se sa konn rive vrèman, tankou, se sou sa n ta pral vini, sou menm bagay Ti Papi an. E se sa konn rive kòm ou fè eksperyans lan, kòmsi ou nan yon djaz kote ki gen 2 mizisyen. E se sa konn rive vrèman, mizisyen an santi l malalèz paske se sèlman e li kenbe senti djaz lan, li ap akonpanye tou senpleman, epi lòt mizisyen pa janm ba l fè yon solo. Èske sa konn deranje vrèman? Sa konn deranje paske si lòt gitaris la ki sa egoyis. Ok. Ou konprann sa m di w la? M sonje yon lè, bon ti bagay, lè sa m t al jwe yon kote k rele Soval, Soval sou Jan Rabèl avèk yon djaz ki rele Katèl. Mwen menm avèk Sanon, Sanon ki lòt Santo a. W ap pale de Katèl, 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 Katèl Jazz Luxer. Epi Benson te nan djaz sa tou. Wi, Benson te gentan kite, epi se mwen menm avèk Sanon ki te jwe, epi n ap jwe, men enjenyè k ap mikse a tèlman renmen jan m jwe, li mete gita m nan yon nivo, m ap kenbe, m ap marye avèk premye gita. Menm chantè k ap chante a, lè m akonpanyman m kenbe a, lòt gitaris la ap solo, se li l ap fè a bouch li. Kòman? Sa vle di, e se ou l ap tande? Wi. Pandansetan lòt. Lòt gitaris la ap solo. L ap solo. Sa vin koz misye yon ti jan pa t kontan. Ou konprann? Mwen menm m gentan wè sa tou. Mwen chak fwa m desann volim gita m nan, misye ap moute l nan miksè a. Men ki pwoblèm ki genyen si w pa ap solo? Men gen yon wotè ke enstriman an ye si w p ap solo, li deranje enstriman k ap solo a. Non, ki pwoblèm ki genyen? W ap jwe menm si w p ap solo. Paske jodi a, jodi a gen anpil moun ki estime ke Ti Papi, misye kite Harmonik, e bon, yo estime ke Senders plen djaz lan pou kò l, pa kreye twòp espas. Gen moun ki konn ap mande nan ki djaz Ti Papi ye. Pou sa yo konnen misye sa te fè, sa l fè nan Hangout, sa l fè nan New Look jodi a nan Harmonik, misye just la, kòmsi l pa t la. Men misye devan djaz lan, l ap jwe menm si l pa solo. Ban m fè w yon rezon. Yo di m Ti Papi pral nan Klass. Se li deja entegre. Bon, gen posiblite pou l al nan Klass. Ki rezon k fè ou konn Klass pran Ti Papi, daprè ou? Bon, m panse ke gon travay, lòt gitaris ki te la, n ap pale de JR. Gon travay ke misye, yo bezwen nan men misye ke yo pa ka bay. Jodi an. Tande, tande. Ou pa kwè gen menm yon ventèn oubyen yon dizèn gitaris nan Etazini ki pi jèn ke JR konn jwe ke JR ki te nan Klass la? Ki konn jwe ke JR? Wi, ke nèg yo pa fè apèl ak yonn nan yo. Gen koze de tanperaman tou. Se pa tanperaman. Nèg yo ale nan sans de eksperyans ou. 1, mantalite w. 2. Men, pandan ou pale de eksperyans lan, ou sonje dènyèman nou t ap pale de JR. JR potko kite, potko gen bagay sa ditou. Lè nou t ap pale de gitaris akonpanyatè, m te di w ke mwen menm jiska, si m maestro Klass oubyen m s on fanatik Klass oubyen yon moun k ap swiv Klass, selon sa yon nèg tankou Bellegarde te konn fè nan djaz lan, JR pa konvenk mwen ditou. Se kòmsi JR just la, li la, men m pa santi JR remèt yon travay ki konvenk ekip lan. M te di to ou ta, misye gen pou l kite djaz lan. Ou konprann, misye pa t konvenk okenn fanatik, men misye te nan Klass. Men ou pale de eksperyans, an tèm d'eksperyans, JR pa montre ke l gen okenn eksperyans vrèman. Lè m di w an tèm d'eksperyans lan, sa vle di se yon mizisyen ke Klass te ka pran bato, wi. W ap pale de Bato. Bato ki te nan Zenglen, ki te nan Mass Konpa. Men Bato pa yon gitaris ki se yonn nan, m te ka konpare se yonn nan gitaris ki meyè, non. Misye pa fit djaz lan. Se pa nan stil Klass tou. Bon, lè w pale de Bato. Jodi a, m panse si nèg yo fè chwa de, si yo fè chwa de. Bato pa t gen stil Zenglen tou, non, maestro. Yo, wè, ou ka toujou travay li. Men, m panse ke chwa Ti Papi an, mete de kote yon nèg tankou JR, se paske JR, travay ke yo mande. Richie p ap janm fasil pou yon ti jèn. Ti jèn yo, li toujou, se yon gwo maestro, l ap di ti jèn yo gen tèt cho, Ti Papi se yon ti jèn, men. Ti Papi se yon ti jèn ki gen anpil eksperyans, li pase o debi nan New Look. JR se yon jèn wi men, JR nan, yon nèg ki nan 30 an. M pa di JR se yon granmoun, men li gade. tandans nèg la, ki se yon nèg ki pa pral tankou, gen ti jèn nan frè m, lè nèg la nan lòt bò a, Klass ka gen yon bal la epi l di w konsa li a madanm li, li p ap ka soti al nan bal la non. Ok, e sa fè m te pale w, se yon de tanperaman. Ebyen. Bon, m panse ke, jan m te di w lan. Epi Klass gen yon bagay l ap vann andedan lakay li tou, li pa vle pèsòn moun deyò konnen l. Gen ti jèn nan, de jou li ka mal, de jou kite li vin bay tout sa k pase anndan Klass, tout sa k bagay. E nèg yo, yo menm, Klass se yon djaz ki anvi respekte sa anpil. Pou tankou anyen pa sot anndan Klass la e pale deyò. Enpòtan, sa fè n te pale de kesyon de tanperaman, men etanke mizisyen jodi a n te vle konnen sa paske gen plizyè mizisyen ki kite djaz pou sa. Donk kòmsi lè yon djaz ap jwe avèk de gita e toujou genyen divizyon e ti pwoblèm antre de mizisyen si yo pa antann yo. Jodi a, ki avantaj sa genyen lè yon djaz ap jwe avèk, kòm ou se gitaris, ou se mizisyen, lè djaz ap jwe avèk yon grenn gita avèk lè l ap jwe avèk de? Ban m avantaj e enkonvenyan. Avantaj ki genyen, djaz la plis plen. Djaz la plis lè l ap jwe a de gita. Paske si w pa gen yon sequencer ki gon, menm nèg ou wè k ap jwe yon sèl gita yo gen yon sequencer. Sa vle di yo gen yon gita ki yo sequence anba ki, yo gen yon back, ki an background, ou konprann? Ok. Sa vle di gita sa la, li la pou jiskaske mòso mizik y ap jwe a fini. Lè w jwe a de gita. Sa vle di yon bagay pou kenbe senti djaz lan. Yeah, tankou se sa k fè yo rele gita akonpayman. Ok. Gen anpil nèg ki pa respekte sa lè y ap fè jwe gita akonpayman. M konn wè de nèg ap jwe epi w ap fè solo epi lòt nèg lan tou l ap fè solo. Ebyen yo pa respekte sa. Tout nèg sa yo gen foli lead. Ou dwe respekte si w ap fè akonpayman, ou fè akonpayman. W ap swiv kisa premye gitaris la fè, ou menm pou w marye avè l. Ou pa avan, ou tande, ou apre la. Antanke mizisyen, ou estime ke JR t ap fè travay sa a nan Klass? M pa di JR t ap mal jwe non, men gon travay ki pa fèt. Ok.